Sa m pote pou nou an, m p ap ba li, m prale. Si gen moun nan sal la, rele anmwe. Ok. Mezanmi, m pral pale avèk nou. M gen madanm an ann Ayiti. Pandansetan madanm an ann Ayiti. Mwen m pati, sa fè 10 an m ap viv deyò. Kounya la madanm an, chak jou n ap pale nan telefòn. Kounya m mande cheri, kòman bagay mwen yo ye? Kounya li di non cheri, pa okipe w, tout bagay ou an konsèv. Kounya la mwen menm m panse tout bagay mwen an konsèv vre. Kounya m di cheri, nou gen twòp tan nou pa wè kounya la. M pral regle bagay pou ou pou ka antre vin jwenn mwen. Kounya la li di cheri li t ap bon wi paske sa fè lontan nou pa fè yon ti manyen ou konprann, li t ap vrèman enpòtan pou m ta vin jwenn ou. Kounya la madanm an m regle bagay pou li madanm an vin jwenn mwen, lè madanm an rive kounya la li di cheri e kòman w ye kòman bagay mwen ye m di cheri m pa janm fè anyen. E ou menm cheri ou pa janm fè anyen, li di cheri menm yon ti goute m pa janm fè. Kounya m di m pral wè si se vre. M di cheri, ou si ou pa twonpe m cheri? Li di m non li pa twonpe m. M di cheri ou di ou pa twonpe m? Kounya li di m wi li pa twonpe m. Kounya la m di ok cheri kòm ou di ou pa twonpe m, tell me the truth. Kounya la Pandansetan l di l pa twonpe m, kounya m rele li nan yon the beginning. Kounya la pandan nou chita n ap dyaloge, li di cheri, m ap di w yon bagay cheri, m tèlman renmen w, tout tan sa yo fè deyò m pa janm fè w anyen. Kounya la mwen menm m kwè, kounya m di m pral kenbe madanm mwen, si l pa janm fè w anyen vre m pral wè. Kounya m di cheri, ann ale nan magazen sa m prale pou n al shopping tout bagay nèt, m pral achte bèl bagay pou ou pou mete. Kounya li di cheri, nou pa gen pwoblèm nou prale. M di cheri, ou di nou pa gen pwoblèm nou prale? M di si n rive devan pòt magazen an, ou wè pòt la ouvri brou, ou twonpe m. Kounya li di ok cheri ou mèt ale, paske se Kongo l ye l sot Ayiti. Kounya la li di cheri ou mèt ale, kounya la m di cheri ou di m mèt ale, si w rive devan pòt la, pòt la ouvri ou twonpe m wi cheri, li di ou mèt ale. Kounya la m ba l devan, nou pral nan magazen an. Kounya lè l rive devan pòt la, pòt la ouvri brr, li di cheri, de fwa sèlman m fè l cheri. Misye sot di nou kòman ke li sot li kenbe madanm li kap twonpe l, kounya nou pral wè tou kò ki nèg misye ye. Pase son nèg menm nan rèv li panse madanm li ap twonpe l. M pa bezwen nou di nou anyen ankò. Se ki moun sa ki nan pòt la hein? Se ki moun sa ki nan pòt la? Antre non. Papa se mwen. Se antre non nèg an. Mwen menm Chedlo. Ebyen nèg anm antre non nèg anm. Papa kòman w ye? Oh nèg anm asizè isi sa w vin chèche la la. Mesi papa on rèv m fè papa bagay la pa bon pou mwen janm wè rèv la m oblije kouri vin kote w papa. Ki jan de rèv ou fè m pa konprann nèg anm. Monchè papa m wè m wè nan rèv la sa m wè m paka pale. Ebyen sa vle di w vin limen on chandèl? Wi wi on limyè m vin fè la on limyè. Ebyen pa gen pwoblèm nèg anm. On limyè. Ebyen nèg anm depi w vin isi a nèg anm ou pap soti konsa non wap jwenn solisyon wi nèg anm. Se paske m konnen m pap soti konsa wi ki fè m vin kote w la papa. Ebyen ok nèg anm ou konnen nèg anm wap bezwen 7 goud 77 santim pou w depoze atè nèg anm. Vrèman? Wi nèg anm. Ok pa gen pwoblèm ebyen men ni papa. Ok sa se kòb travay la wi nèg anm. Men ou konnen bò isi a travay yo lè nap fè yo. E lwa gentan moute w la papa? Nèg anm fòm diw tout bagay nèg anm. Isi an se an dola US nou travay oubyen dola ameriken? Dola US, dola ameriken? Wi nèg anm. Ebyen nan tou le 2 la kisa pou m ba ou? Banm youn ladan yo nèg anm. Men fòl dola, fòl se dola pou l ye. Ameriken an twòp, m ap ba w US lan. Pa gen pwoblèm nèg anm. Ok nèg. Bon nèg anm, w ap mete 25 mil dola atè nèg anm. Se mwen yo di w ki Jovenel la papa m prale. Oh oh, sa w ap di konsa a? Se pa pwoblèm ou genyen. Non, men se pa nèg Jovenel. Se pa pwoblèm ou genyen. Premye nèg, wi. Ok, papa, ou pa bezwen pale, papa. Papa, kòm se lwa ki gintan sou ou, m pa gen pwoblèm, papa. Bon, men, men kòb la, papa, men kòb la. Bon, ok, nèg. Bon, nèg anm, m pral fè travay sa pou ou la, nèg anm. Si w wè travay sa pa mache, nèg anm, mwen menm Bòb Epik ki di sa. Depi w wè travay sa pa mache, ou pa bezwen peye m lajan. Enben, papa, se konnen m bezwen konn sa k ap pase konsa nan kay la, paske ba yo, chak m al travay, papa, sa w bay, pa bay yo pa bon. Bon, mwen menm ki di w sa, nèg anm, m pral regle tout bagay. Nèg anm, vin fas yon lòt bò, nèg anm. M pral fè travay la pou ou, nèg anm. Enben, ok, papa. Ok? Bon. Pa gad dèyè? Depi w gad dèyè, nèg anm, travay la ap gate, wi. Ah, ok, m pa gad dèyè. M di w sa, wi. M pa gad dèyè, papa. Ebyen, nèg anm. Ayisyen yo twò egare. Nenpòt ti bagay yo gen, yo toujou ap pral kay bòkò. E konsa yo ye. M pral fè yo kite sa. Mezanmi, gad on dola vèt m pral fè sou tèt misye. Komabo! Sa m pral fè la, talè, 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 wi. Sa m pral fè la, m pral pran yon mouchwa, ou konn teknoloji a avanse, se konsa m pral fè lajan sou misye. M pral pran telefòn sa la, m pral mare l nan mouchwa, epi m pral fè yon apèl, epi pandan misye, m ap. Ala kot lwa pran tan tou, papa. Tande wi, m ap fè apèl la, pandan ke misye ap di sa l gen, epi mwen menm m ap tou ap tande tout sa l di yo. Konprann? Bon, ok. Yo, m ap fè yo kite sòt. Yo egare twòp. Ti krik ti krak fò y al ka bòkò. Premye lwa m wè k pran tan konsa. Nèg anm! Wi, papa. Viens ici. Wi, papa, men. Se pa travay ou vin fè? Wi, papa. Se pa solisyon w ap chache? Wi, papa. Ebyen, nèg anm, w ap jwenn solisyon. Depi w rive nan lakou isi, fò pwoblèm a w rezoud, wi. Tout bon, papa. Wi. Se sa m konnen, papa. Ebyen, ou pral wè. Travay pou mwen. Ou wè bagay sa ki nan mouchwa sa? Ebyen, nèg anm, ou pral di tout sa w genyen, ou pral di tout pwoblèm ou ladan l. Ok. Epi si w wè m. Se ladan ti zonbi a kache? Se ladan zonbi a ye, si w wè ke nèg anm m pa di w pwoblèm ou, ou pa bezwen peye m lajan. Ok nèg anm. Bon nèg anm, vire fas ou wi nèg anm, pa gade isi non nèg anm. Vire vers le ciel, epi gade anwo. Non, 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 pa konsa nèg anm. W ap non, non, wi, non, non, w ap kanpe, w ap vire isi, epi w ap gade vers le ciel. Ok nèg anm. Bon, ok. Pa gad dèyè? Pa gad dèyè non nèg anm. Ok. Bon ok nèg anm. M di w pa gad dèyè, depi w gad dèyè travay la gate wi nèg anm. M di w vire fas a w wi nèg anm. Nèg anm vire fas a w lòt bò gade miche mesye. E bon. Nèg anm se pa isi banm do nèg anm. Oh oh. Ok. W ap fè travay la gate wi. W ap gate. M bon kounya. Non nèg anm vire fas ou sinon travay la ap gate. M bon kounya. Kounya w bon nèg anm. Di tout sa w genyen, tout sa w gen bezwen, e si w wè m pa di w sa w gen bezwen yo, konnen ke travay la pa bon. Ok? Lwa w pale twòp. Bon ok, degaje w nèg anm. Ey, zonbi ki nan mouchwa sa. M vin kote w jodi a la. Ey, madanm mwen k ap plede twonpe m chak m al travay. M vin la pou m kenbe madanm mwen. Paske m sot fè yon rèv, m wè madanm mwen avèk yon nèg nan dòmi an, m prese vin kay djab la. Paske sèlman 25 dola ameriken. Hey, ti gason! Hey, ti gason! Sa k pase? Fini wi, nèg la. Ah, ok. Eh, pou sa m. Hey, ti gason! Hey! Ala kot lwa frekan tou, papa. M poko menm fin di sa m gen pou m di. Ti gason! Wi, papa. Eh, ban m mouchwa, ti gason. Sa m tan. Eh! Eh, papa. Sa? Ala kot lwa chofe tou. Bon, nèg anm. Wi, papa. Ou gen pwoblèm, nèg anm. Ki pwoblèm konsa, papa? Wi, m konnen m gen pwoblèm, men di m ki pwoblèm. Si w pa gentan vin la, nèg anm, ou mouri, wi, nèg anm. M t ap mouri? Ou t ap mouri, wi, nèg anm. Ah bon? Sa m wè w genyen k ap pase w nan fwaye a, nèg anm, monchè. Ah, papa, ou wè klè. Ou wè klè. Nèg anm. Papa, m pa ba w manti, w ap ogmante lajan. Nèg anm, si m di w sa k ap pase w la, ti gason, se anbilans k ap vin pran w la wi, ti gason. Papa, pa kite anbilans lan vini. Ebyen, ti gason, met gason sou ou, m pral di w sa k ap pase w. M plis ke twa gason Jowèm nan la, Jowèm chèch la. Si m pa di w sa k ap pase w, pa peye m kòb la. Wi, papa. Ti gason, w genyen, madanm ou ap twonpe w a 16 gason nan kay la. Ay fout! Ay fout! E mwen di w sa. Madanm, 16? 16 gason plis sa w te wè nan dòmi yo pa konte. Sa fè konbyen? Sa fè 17 ti gason. Se mwen k di w sa, 16 plis sa w te wè nan dòmi yo ti gason. Kounye a mwen menm fè 18? Bon, ti gason, m pa kache di w ti gason, s on travay ti gason, m ta sipoze fè pou ou pou plis ke 25 mil dola ti gason. Enben m di w sa, ou ban m verite. Men kòm ou di m ou pa gen lajan ti gason, m ap fè travay la pou ou pou 25 mil dola. Is oubyen US oubyen ameriken ti gason. Ok. Enben m pito ba w US la. Bon, pa gen pwoblèm ti gason. Bon, ok, bon, ban m chenn ki nan kou w la ti gason. Dèyè lajan m nan. Ti gason. Dèyè 25 US mwen an. Se pa madanm ou ou bezwen kenbe? Enben ok, ok, mèsi, mèsi. Meli, men yo, men yo. Pa gen pwoblèm ti gason. Oh, ban m goumèt nan men w lan ti gason. Ti gason. Gade w dyab frekant. Ti gason. Se pa madanm ou ou bezwen kenbe nan dòmi? Enben ok, m ap ba w, ou bezwen dezabiye m? Ti gason, met tout sa k, met tout sa k sou ou atè ti gason. Paske se madanm ou ou bezwen kenbe, m prale fè w kenbe madanm a w. Depi w rive lakay la, ou wè, w ap jwenn 16 nèg yo k ap twonpe l la plis sa w te wè nan dòmi yo. M pral travay, m pral fè la pou ou. Mwen Bob Epic ki di sa. Mwen Bob Epic ki di sa. Vire tèt ou, vire tèt ou. M pral fè travay la pou ou. Mezanmi wo, bon, sa m ap fè la bon. E si telefòn mwen sone, kounye a la pou nèg la menm, e twouve ke, twouve ke se yon telefòn ki nan mouchwa. Sa m ap fè mezanmi? Jan yo di nèg sa konn koupe tèt moun. Mwen se la m ap konnen èske se mwen k Jovenel la, m pap jwenn solisyon. Ah, yo pèdi kò. Ah! Sa k gen la? Sa k gen la papa? E djab la k ap sone la? Zonbi a okipe. E? Zonbi a okipe. Kòman zonbi a okipe a? Sa zonbi a ye? Son moun k ap rele zonbi a. Bon, yo wè zonbi a okipe. Enben mwen menm m vle pale a zonbi a. Non, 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 pa M vle repale a zonbi a ankò. Ou wè zonbi sa a? E ou wè mouchwa sa? Ou wè jan latè a la? Wi, sa k pase? Depi w manyen l, l ap tounen yon koulèv. Non, mwen m bezwen tounen koulèv. L ap tounen yon koulèv. M bezwen tounen koulèv pou madanm mwen pa twonpe m ankò. E zonbi sa w wè la la a? Depi w touche l, li ka tout bagay. Eben m pral wè. Mezanmi m mele. Gade sa m pral di mezanmi woy. Anmwey kote m sekou anmwey.